ka ba w 1200 galon pa minit. Donk lè w gen 3 pwi, 1, 2, 3, 3 fwa 1200 galon, ba w 6600 galon pa minit. Donk lè w pran 6600 galon pa minit, ou miltipliye l pa 60 minit. Lè w pran l, ou miltipliye l pa yon jounen 24 è tan. Donk ou gen yon kantite dlo k ap pral vini, epi apati de la w amenaje plèn nan, epi ou gen dlo an plen tan avèk solèy. Donk si nèg yo konprann, tan pou y ap plede vòlè lajan al achte kay Sendomeng, pito yo fè sa yo. Epi w ap wè ke menm si rivyè a, paske gen de lè rivyè a konn pa gen dlo. E lè rivyè a pa gen dlo, fò w imajine kijan pou w kontinye travay. Donk gen anpil bagay ki ka fèt, men m swete yo tande. Ok, pou n fini, mentnan, èske ponp la ap rete sou dlo a toutotan tout afè pa fini? Men se yon bagay ki fini deja. Se pa yon ponp k ap pral nan tolerans a dlo. Se yon ponp depi w wè l rantre bouchèy la pa w nan 4 èdtan l fini. Mentnan ou pral bezwen yon lòt pi piti ponp pou si l ap souse, paske ponp sa a gen yon grann kapasite, e sa fè ke li gen yon otè pou l rive. Donk, gen yon otè ke l rive, li p ap jwenn dlo ankò. Donk, lè l pa jwenn dlo ankò, ou pa ka kite l mache. Nou pa bezwen tann dlo si dlo a p ap vini. Donk, w ap pral bezwen yon pi piti ponp pou w kapab mete rès dlo a deyò ki ka pran l pi ba. En apre sa, sa li menm pou l al kontinye fè lòt travay li, paske gen anpil lòt travay l ap fè. Si komite a oubyen moun k ap fè kanal la pa gen lòt pi piti ponp la, ou gentan prè ankò pou yon lòt pi piti? Chaje a ponp, se sa sèlman m gen lakay mwen. Ponp 6, ponp 8, ponp 12. Mèsi senatè, bon travay. Li reveye la konsyans nèg. Ti nèg vin konprann, ey, fò m pran 100 fwa m. Ou wè l ouvè fwontyè l, li fèmen l, epi nou di, ah, ou mèt rilaks. Paske gen lè bagay la serye. Tu vois? E l pran yon gwo sipriz paske pou li menm, depi l fèmen fwontyè, ti grangou sa yo pral mouri, e lè l ouvè, yo pral rrr. Epi Ayisyen di, hum hum, Jean Jacques Dessalines pa t vle l konsa non. An nou fon ti kenbe. An nou, e nan ti kenbe! Ou pa konn wè lè w gen yon mennaj ki kitako w, premye jou a ou manke mouri, dezyèm jou a, aprè yon semèn ou di, ah, kite sa nèt. Paske gen kote fò w reziye w. Donk, paske se yon divòs antre la République d'Haïti et la République dominicaine. Il est vrai que anpil nan Dominiken peye sa chè, paske bon, se pa sa yo te vle. Men an nou onèt ak tèt nou tou, sa pèmèt ke nou dekouvri fòs nou. E si Leta sa, si l pa vle konprann, fò yo jete nèg yo. Paske nou bezwen lòt moun. Paske si se nèg sa yo ki pwoblèm nan, jete yo. E pèp la ka jete yo, konnen pèp la ka jete yo. Ok, anvan nou fini, senatè, èske w panse yon sèl kanal ap sifi pou nou kontinye? Non, kanal, gen kanal nan tout peyi a, gen kanal Latibonit, gen kanal Leyogàn, gen kanal Grande Rivière du Nord, gen kanal toupatou. Le problème n'est pas kanal, dlo. Fò nou jwenn jan pou nou jwenn dlo nan tout. Bon, m pral ba w yon, m pral ba w yon bagay ke mwen menm, si m te gen mwayen, m t ap fè. E si Leta a vle tande m, kòm yo se de moun, si yo vle a tande, toutolon de kanal la, m t ap enplante de pwi a sistèm solè. Sa vle di ke depi lajounen rive, dlo ap tonbe nan kanal la, ke rivyè a vini, ke l pa vini. M pa t ap gen yon kanal, m kite l depann de rivyè sa totalman. M t ap.